bo gason. Men anpil nèg tou e fake yo ye, yo plis, anpil atis nan nou atis tou e fake yo ye. Yo gen espwa pou fanm, al pran fanm ki nès. Ou wè tout jounen lè nèg ap fè djòlè sa devan m, se m ta fout nèg la yon kout baton. Ou pa kon jèn gason ou ye, w ap vin pale, w ap vin di m konsa, oh madanm ou se nès. Desepsyon total. Desepsyon, w ap pale. Non men, non men, non men, non men. Ou gon fanm ki nès, se kòmsi m ta di w se non men, non men, ey, yo, non men, yo, yo men, Franco men, m gen anpil moun la ki konnen m nan, ki nan live sa la. Yo, anpil moun pral wè live sa. M poko janm nan vi m pran yon fanm pou yon enterè. M poko janm konnen m pral gen yon fi k pral di yo, l ap achte tenis, fè m kado, l ap achte, non monchè, sa pa nivo pa m. Wi, si moun nan avè m li vle m fè yon kado, l fè m yon kado, men atò m konn se m pral wè nèg pral a fi pou enterè, m tande nèg isi gon sèl pwoblèm yo, madanm yo se nès. Se kon, mwen medam sa yo, m fè yo lave chodyè anpil. Fè yo lave chodyè, ou konprann sa m di w? Fè yo lave, fè yo fè travay anpil. Ou konprann sa m di w? Nèg yo pa janm vle fè yon efò a tèt yo, nèg yo pa vle travay, nèg yo kanpe an bèl gason, an sipèsta, yo p ap fè anyen. Apre sa, jou pase sou yo, men ni. Kounye a, yo pa gen pwoblèm a lòt moun non. Ou menm k ap degaje w, k ap fè efò a, nèg la rete l di w, a misye, 2730 moun. E pou nèg yo fè menm jan a Rapè Lòb tou Franco Love. Se nèg yo ap fè game epi yo fè bon game nèg atis isi. Lè m di sa, pa rap sèlman. Tout atis konpa melanje wi. Ou konnen pa gen 15 atis an Ayiti. Pa gen 15 atis an Ayiti ki ka viv byen non. Mwen parye kòb sa m di w la wi. Nan ni konpa, ni tout. Pa gen 15. Poukisa? Paske nèg yo gon sèl foli e bo gason, yo se atis, y ap jwenn fanm, y ap jwenn sesi, viv de fanm. Yo gon mòd yo, ou pa janm wè yo, yo gon mòd yo fè foto sou Instagram nan, yo mouye tèt djòl yo, gason wi, l ap mouye tèt djòl li pou fè foto. Se, yo, Nèg yo mete diven, nèg yo ap bwè diven wouj, nèg ap fè di, nèg ap bwè diven wouj pou fè foto. Li pran diven, li glas diven an rete la, pou fanm wè bouch yo woz bòdè. Bagay sa m sa, man. Way! Nèg yo tonbe niche po djòl yo, kòmsi, epi fin mande anraje, kòmsi shit. Epi nèg la santi l, gen de nèg menm k ap fè foto, jan yo fre, yo santi fyè pou yo di se fanm k ap abiye yo, kòmsi, ou konprann? Men, se konsa. Lè w pale de fanm k ap abiye yo, se yon desepsyon li ye pou ou, kòm jèn k ap batay. Non, men Franco, men sa nèg la pa konprann, sa ki pi enpòtan kounye a, gade kijan mond lan sot frape la. Kiyès ki pral ka okipe w? Se ou menm ki pou te degaje w. Wi, e sa m ap di w, se ou menm ki pou te degaje w, pou gon bagay w ap fè. So, ou deja konnen mizik lan, li fè w koni deja. Avèk vizaj ou lè koni, gen de kote ou ka frape pòt. Ou konprann sa m ap di w lan? Epi w met pye w deyò. Si w konn yon izin ki fè alimèt, al nan izin sa, di ok, men ban m vann alimèt pou nou, nou mèt met vizaj mwen sou li. Chak tan alimèt ki vann, m ap fè tan. Ale anba la. Se sa pou fè. Ou pa ka rete la, nou rete an Ayiti la, nou deja konn bagay yo deja, n ap di sipèsta, sipèsta, sipèsta. An Ayiti pa gen sipèsta vre. Nou wè jan sipèsta yo viv. Tout nèg ki wè jan sipèsta viv. Oh, lè m rive kay Wyclef, lè m rive. Entènèt la pa nan jwèt non, entènèt la montre w tout bagay. Oh, lè m rive kay Wyclef New Jersey, papa, Franco Love, papa, patnè, m souke tèt mwen, papa. M di, a gade, men gade lòbèy m fè. Ou di w pa fè way, ou di w pa fè anyen. Ah, monchè, m di gade lòbèy m fè an Ayiti, man. Hein? Gade lòbèy m fè. M sonje anvan Akon te kite New York, men Clef al kay Akon avè m, mesye. Oh! Tou de, on White House, wi. M di, gade yon bagay. Epi nou menm la nan Ayiti, n ap fè game. Ou konprann sa m di? Nou gen, nèg la yon mòd l ap pale, l ap di w sesi, se lòt bò, se lòt bò. Lè w al kot nèg la ap dòmi, kote n ap dòmi, n ap dòmi nan yon kay, pye n deyò. Si vòlè te rayi nou, t ap annik rale pye n, li mete n deyò nan kay la. Konn sa m vle di w lan? Men jodi an, kisa pou nou fè? Nou pa ka ap fè bay manti. So, si pou n ap amelyore bagay la, nou tout ki pou met ansanm pou nou amelyore bagay la. Sa m te vle di, se pa kounye a lè w wè yon nèg ap travay, kounye a pou w kanpe w egri nèg sa a, ou vle di tout bagay mal de nèg la. Ou pa menm konn kisa nèg la ap fè. Mwen menm lè yon nèg di yon bagay mal de mwen, m ri. Paske mwen menm bòdè, m pa dòmi, m travay, m toujou ap di ki kote m prale, kisa m ap fè, men la bloke, ki wout pou m fè. Paske m pa gen yon moun. E mwen menm Franco Love, men. M pa gon moun pou m mande menm yon dola nan vi m patnè. M pa genyen l. Se sèl Izolan. Mwen menm sèl Izolan. Se sponsor ou gen pwogram mwen. Sa m fè a li, sa m fè a li m wè. M pa gen. Ah, m pa, bon, sponsor a dwe w. Paske, se pa tankou w ap mande l, l ap travay, l ap fè echanj sèvis avè w. Se sa m di w, m di w, se sèlman sponsor mwen, avèk pwogram mwen jwe, m kapab, m ka konte sou yo. Kote m ye la, m Sendomeng, m ap lwe kay, m ap fè bagay pitit mwen, voye lekòl, fè yon seri de bagay. Depi dat kay pitit mwen rive la, men, Franco, mete kran pou jere kay ou. Mete tout kran k gen. Ou pa gen tèl moun ou ka di monchè, kay mwen bout la, ou konnen pitit mwen pral lekòl. Ou pa ka fè pèsonn sa. Se ou pou kreye, se ou pou vann. Ou pa gen moun ki dwe w. Pa gen moun menn. E lè m e sa fè m konn tande moun ap pale, ap di entèl se bòs, izolan. M ri menn, paske m pa gen yon moun menn si m gen yon pwoblèm pou m di yo men, ou konnen m gen yon pwoblèm 1000 dola menn. M pa gen moun menn, m pa gen pèsòn non menn. M pa gen pèsòn moun sa yo nan vi m. Non, sa vle di se mwen menm konn m konnen m bezwen fè 1000 dola anben, si w bezwen fè 1000 dola men kisa pou w fè. Degaje w la, vire sa, fè l fè la, fè l fè 1000 dola. Ou konprann? E m toujou di Bondye mèsi, li ban m yon teknik, li konn kijan pou m, li ban m kijan pou m brase pozitif, pa negatif. Li konn, li ban m tout sans mwen pou m fè l. Sa vle di m konnen m gen dwa ap kouche la, m ap kalkile, m bezwen fè yon kòb nan semèn sa, kijan m brase mwen pou pwograme tèt mwen nan 3 pwogram, 4 pwogram, mwen menm sèl, mwen fè pwogram mwen, m fè l. Dèfwa m rete m di m ap brase yon festival, m fè yon kòb. Dèfwa m rete m di ok m pral fè yon kòb la. Ou konprann sa m vle di w lan? So m gen tout bagay yo kijan pou m fè l. Ou konprann? Men, gen anpil nèg isi m di w, nèg yo kanpe an sipèsta, bèl atis, yo gen nès nan men yo. E m renmen lè yo di sa. Yo gen nès nan men yo, yo gen sesi, yo gen sela. Bon, epi, oubyen yo di w piti, fanm sa gen bwas wi. E konsa nèg la ye, epi kilè? Konsa, gen yon bagay nèg la pa konprann. Gen yon bagay yo rele lè w gen 50 an, 50 an, ou a 50 an, zanmi p ap ba w travay ankò. Ou pa ka bèl gason ankò, paske w fin granmoun, fanm pa pral pran w pou bèl gason. Laj la, laj la p ap ba w, laj la p ap ba w. Pli gen tan nan vizaj ou, pa gen bo. A 50 an, pa gen bote. Pli, a? Pa gen, ou pa ka di konsa ou gen vant pla, tout sesi. Pli gen tan nan vizaj ou 50 an, kounye a, sa w pral fè? Sa w pral fè? Sa k ap fèt? Kounye a, ou pral retounen dèyè a granmoun pou vin ti bebe, ou pral bwè kafe kay vwazin, se sa w pral fè. Paske ou te gen tan pou te travay, pou te, ou te gen chans ke Bondye fè w atis, ou gen non, gen moun k ap mache dèyè w, ou gen tout kapasite, gen tout bagay ou te ka fè. Ou pa t pran chans sa. So ou te di se fanm k ap okipe w. Ban m yon ti moso sou sa non papa. Ou konnen, nèg jiskaprezan nèg yo pa rann kont se popilarite atistik ki fè Martelly vin prezidan. Nèg yo pa rann kont